Ok, e jodi a premye me 2017, e nou konnen sa l ye jodi a, se fèt travay li an Ayiti. Tout moun kounye a m panse gentan Jakmèl oubyen nan wout la ap file Jakmèl, se kote ki fete fèt travay pi grandyoz an Ayiti se Jakmèl. Men nou menm, nou pa Jakmèl e nou New York City la aktyèlman e ou konnen nou gen tanperati a k ap batay avèk nou, on moman l frèt, on moman l fè cho. Avan yè tout moun te mete ti chòt yo, ti mayo yo pran lari. Yè li fè frèt e jodi a l ap balanse so nou konnen jodi a e fèt travay so nou gon ti seri nou pral monte chak 10 minit e jodi a nou gen kòm envite nan seri a se mèt fèy vèt ki pral pale nou on ti kras e de li de Kitanago an nou ay. M di w mèsi anpil Scheller paske ou kapab ban nou chans yon lòt fwa nan lavi pou m pataje mwen menm. E ase souvan ou konn ale nan yon emisyon, y ap poze w kesyon, men yo pa ba w chans pou w di ou menm sa w vle di. E m panse ke a chak fwa ke yon moun ki ap ekri, k ap reflechi, jwenn yon chans pou li menm pou l di sa ki anndan l, li enpòtan. Mèt Fèy Vèt se yon moun ki toujou sèl anndan li, k ap reve kòman pou l fè Ayisyen kanpe tankou pye palmis pou lemonn antye ap gade l, epi pou yo koube devan li. Se sa k Mèt Fèy Vèt. Se tout yon vizyon. Se tout yon pwojè de sosyete. Ban m di w un peu, lè kou lè ziwa, se yon Desizyon ou pran, se yon evalyasyon ou fè, ou di, men Ayiti kote l ye, Ayiti lèziwa. Ou pwojte pou rive Wanament. Sa vle di, jodi a, Ayiti jan l ye a, nou fè yon konsta, men kote l ye. Kounye a la nou di, ki kote nou vle ale ak Ayiti? Destinasyon Wanament. Kounye a, kòman? Nou di, a pye, pa peye pèsòn moun, li pa gen pou li monte ankenn veyikil, swa a traksyon animal, anyen. Se menm jan w ap di Ayiti, ki kote n ap pral avè l, ki zouti n ap itilize pou n mennen Ayiti kote nou vle a, rèv nou antanke moun. Kisa n ap fè avèk Ayiti? Se sa ki Kitanago. Men, gen anpil moun k ap gade bwa. Bwa pa Kitanago. Bwa se sipò pou Kitanago. Imajine w pandan yon bwa ki poze peze 500 kilo, se 32 moun pou ki met ansanm ladan pou leve li pou mache, pou pa kofwe wi. Sa vle di 50 moun ta sipoze pote bwa sa. Plis ke 50 moun, 500 kilo pou ap pote. Ok. Lè bwa atè, li gen 4 branch ki chita sou li. Pou leve li, fò n al pale. Fò n pale menm lang. Pou n koupi pou leve li, fò n di mesye an, mesye dam, an nou koupi. Sa vle di, fò n pale ansanm pou nou rive avèk Ayiti kote nou deside a. 738 kilomèt an 27 jou. Pou n ap pase de katye an katye, seksyon an seksyon, komin an komin, depatman pa depatman, pou fè 27 jou ke chak moun ap fè relè. Sa vle di nou di lemonn, nou di tèt nou, si nou deside jodi a la, nou fè pèsòn moun sou latè pa janm griyen dan sou Ayiti ankò, nou kapab. Pou m te fè Kitanago, m te pran 30 an ap reflechi li. 30 an, waw. Se an 1982 ke m te deside ke m pral fè Kitanago. 30 an aprè, an 2012, m gen 50 an, m te genyen matirite pou m fè Kitanago. Pandan les 27 jours de Kitanago, m te viv yon bagay. M te viv lagè dendepandans. M te konprann kòman ke nou te ka fè endepandan, kòman nou te ka fè lagè sa a. Se tout anvi chak moun te gen, fò n rive Wanament, fò n rive Wanament. Chak moun ki di non, fò n rive. Chak zòn ki pran liy, li di li fò l rive Wanament. Lè l rive nan lòt zòn, lòt zòn nan di, ey, kanpe. Se tou pa m kounye a. Fò l pran l. Fò l pran l. Lè l rive nan lòt zòn, ey, rete la. Men chak moun deside kòm yon defi. Depi nou vle chanje Ayiti, n ap chanje li. Kitanago fè m aprann yon bagay. Ayisyen pare pou chanje peyi a, l ap tann de bagay. Lide, lidè. Depi genyen ou vin ak yon lide kòrèk, ou di pèp ayisyen, me demen si Dye ve, n ap fè diferans lan. So, pa di m sou. Ok, so se konsa sa te ye, nou te apresye Mèt Fèy Vèt. Se yon ti emisyon espesyal ke nou te vle prezante w jodi a nan jounen fèt travay la. Ou ka remake gen anpil bri dèyè a, so konnen lakay la tout moun la. E jodi lendi nou off. E gen LK la k ap fè bri. E detanzantan l ap m pa konnen poukisa. Ok, e non pa m se Chenè Metellus, e kenbe la pa moli. On sèl fason pou sipòte travay la se subscribe nan paj nou, like li e pataje li avèk lòt moun yo, konsa nou menm n ap santi nou fè on bèl travay. Ok, nou chape, n ale, se te premyè seri cho sa. Sa k pi pre m la kounye a. An di w kite li sa. Si pou nou sòti. Li. Bay 50 kòb, kite bay la. Bay 50 kòb, w ap fè 25. Boum! Boum! E ou di m kite nou tande. Tata. What? Ou fin pale? M poko fin pale non. Ou poko fin pale. W ap vin pale tou? Non. Sa k sou bouch ou la? Yogout. Yogout ou t ap manje? Uh-huh. Oh oh, gade w LK mesye.